7 fevriye! 7 fevriye! 7 fevriye! Sistèm miwo miba! Fò l kapote! Sistèm miwo miba! Fò l kapote! Sistèm peze souse a! Fò l kapote! Angajman n! Se Ayiti! Angajman n! Se Ayiti! Pati m! Se ede! Pati m! Se ede! Ak ede! N ap chanje sa! Ak ede! N ap chanje sa! Ayiti p ap ti lakou! Dèyè lakay okenn peyi! Ayiti p ap ti lakou! Dèyè lakay okenn peyi! Nou di sera! Seta! Sera! Seta! Nou dwe konstwi yon Ayiti! Nan dimansyon listwa laglwa! Nou dwe konstwi yon Ayiti! Nan dimansyon listwa laglwa! Batay pèp ayisyen pa genyen an! Se batay li pa janm mennen an! Nou gon sistèm! Pou n kapote! Nou gon sistèm! Pou n kapote! Nou gon peyi! Pou n devlope! Nou gon peyi! Pou n devlope! Batay nou an klè, se nou ki an avangad konba pou jete Ariel Henry. Batay nou an klè, n ap jete Ariel Henry. Men, piga pèsonn moun atann ke paske m ap batay kont yon advèsè, n ap tande m di, si nou wè l nan lari, se yon ti vagabon li ye, fò nou ba l yon kalòt nan figi l, nou p ap janm di sa. Se mesaj sa yo ki te fè asasine prezidan Jovenel Moïse. Pèp ayisyen, pa pran nan distraksyon. Ann ret fokis. Estrateji gadyen ak benefisyè sistèm lan, se fè n rayi moun ki renmen n. Moun k ap batay pou ou. Estrateji gadyen ak benefisyè sistèm nan, se manipile opinyon piblik la pou fè viktim tounen bouwo, fè inosan tounen koupab. Se sa yo te fè prezidan Jovenel Moïse. Se sa yo vle fè m. Pa kite gadyen ak benefisyè sistèm nan distrè w sou enpòtans batay m ap mennen pou vwazen an pa fè Ayiti tounen depotwa pwodui gate ak pwodui pouri l yo. Pa kite gadyen ak benefisyè sistèm lan distrè w sou enpòtans batay m ap mennen pou prezidan Jovenel Moïse jwenn jistis. Pa kite gadyen ak benefisyè sistèm lan distrè w sou enpòtans batay m ap mennen pou kapote sistèm peze souse a. M ap di nou, yo ka modifye yon videyo inèdtan pandan 35 segonn pou yo fè yon mesaj pase, yo ka koupe videyo a jan yo vle, men yo p ap janm ka koupe konsyans nou. Yo p ap janm ka modifye konsyans nou. Nou gen yon kilti politik nan pati politik ede. Nou se yon pati di sant. Nou se yon pati de sentèz. Nou kwè nan dyalòg. Nou kwè nan diskisyon. Nou kwè nan konpwomi. Sepandan, 30 mwa aprè, pèp ayisyen an gen degou. 30 mwa aprè, se plis mizè, kidnaping. 30 mwa aprè, se ensousyans, endiferans. 30 mwa aprè, se enkonpetans. Ariel Henry ki pase nan panpra, ki pase nan fizyon. Ariel Henry ki pase nan verite inite. Ariel Henry ki te nan Konsèy dè saj an 2004. Ariel Henry ta sipoze tande rezon. Li ta sipoze yon òm de konsensis. Malerezman, Ariel Henry fè menmiz sou tout reyalite Leta a, sou tout aparèy pouvwa a ki baskile peyi a nan yon regresyon demokratik, yon veritab diktati. Pèp ayisyen an pa kapab ankò. Se pou sa, n ap kontinye batay la jiskaske Ariel Henry tande rezon e nou apiye tout manifestasyon pasifik ki vize a kapote rejim sa a, ki se yon rejim ensousyan, ki nan endiferans ak pèp ayisyen an, ki se yon rejim enkonpetan.